Zanmi entènot, byenvni sou medya pa w. Mwen se Arthur Jean Pierre ki kontan antre lakay ou pou enfòme w sou kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a ann Ayiti ak nan rès mond lan. Ann Ayiti, lidè pati Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles, rejte chita pale k ap fèt ant diferan aktè politik ayisyen yo anba banyè caricom. Ann Ayiti toujou, vòl an direksyon Nikaragwa yo poko janm reprann, malgre gouvènman an te pwomèt yo pral rekòmanse nan 72 èdtan depi semèn pase a. Pandanstan, chaje dafè Etazini an ann Ayiti mande Ayisyen yo pa vwayaje Nikaragwa nan objektif pou antre Etazini ilegalman. Tansyon sou fwontyè Ayiti ak Sendomeng nan Wanament, minis afè etranjè 2 peyi yo pwomèt pou travay ansanm an favè kalm ak serenite. Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, Ayisyen ameriken Joseph Vincent deside plede koupab pou enplikasyon l nan asasina prezidan ayisyen an. Pandstan, ann Ayiti, odisyon yo ap kontinye ak Joseph Félix Badio, yo konsidere kòm youn nan sispèk kle asasina prezidan ayisyen an. Aletranje, Izrayèl rejte demand pou yon sese-l-fe, fè konnen ofansiv li kont militan Hamas yo nan Gaza pap kanpe. Pandanstan, manifestasyon an favè Izrayèl dewoule nan Washington DC isit Ozetazini ak manifestasyon an favè Palestinyen yo dewoule nan plizyè lòt kote isit Ozetazini ak nan lemond. Plis detay sou pwen sa yo aprè poz la. Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Media Pow, bonswa, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa telespektatè Media Pow yo. Non pa m se Guerline Fenlon e m an dirèk Washington DC. Lidè pati politik Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles, rejte chita pale k ap fèt ant pati politik yo sou rejid caricom yo. Ansyen senatè Nò a envite gwoup politik yo pou yo fòme yon fwon ini pou chase Premye Minis Ariel Henry sou pouvwa avan 7 fevriye 2024. Lidè Pitit Desalin nan rejte chita pale k ap fèt sou lejid caricom yo. Pitit Desalin anonse yon manifestasyon jou k ap 18 novanm 2023 a ki raple 220 tyèm anivèsè batay Vètyè a. Lòt nouvèl konsènan Ayiti toujou, gouvènman ayisyen an te anonse vòl an direksyon Nikaragwa yo pral rekòmanse avan lontan. Sepandan, vrè rezon otorite yo bay pou kanpe vòl yo pa t fin klè. Daprè deklarasyon Laurent Joseph Dumas, direktè jeneral Biwo Nasyonal Avyasyon Sivil la, OFNAC, vòl an direksyon Nikaragwa yo sispann pwovizwaman. Yo pral rekòmanse nan jou k ap vini yo. Mesye Dumas te fè konnen tou Ayisyen kapab kontinye ale Nikaragwa aprè gouvènman an fin mete lòd nan fason vòl yo òganize anndan ayewopò a. E pou n site Mesye Dumas, vòl yo kanpe nan objektif pou gen pi bon òganizasyon nan jan yo t ap fèt la. E l te fè konnen tou otorite yo gen gwo enkyetid konsènan sekirite, konfò, lojistik, elatriye sou vòl sa yo. Lòt sous rapòte gouvènman ayisyen an sispann vòl an direksyon Nikaragwa yo yon fason pou rive redui flo imigran k ap transbòde pou antre Etazini ilegalman. Nan menm sans la, chaje dafè ameriken an Ayiti, Eric Stromayer, nan yon mesaj dekouraje migran ayisyen yo antre Nikaragwa nan objektif pou antre Etazini ilegalman. Nou ekstrè nan deklarasyon mesye Stromayer a. Si w ap anvizaje ale Nikaragwa pou ka vwayaje pa vwa terès pou antre nan peyi Etazini ilegalman, tanpri, fè yon ti reflechi. Vwayaj sa pa sèten. Li koute anpil kòb epi li gen anpil danje. N ap depòte tout moun yo kenbe k ap eseye antre ilegalman pa vwa terès nan peyi Etazini, epi moun sa yo p ap genyen dwa pou yo rantre nan peyi a pa mwayen legal yo ankò. Sitwayen ayisyen yo genyen lòt fason ki pi bon, ki genyen plis sekirite ak pi abòdab pou vwayaje pou ale nan peyi Etazini tankou pwogram CHNV Parole la, ke yo bay ti non pwogram Biden. Twòp moun fè vwayaj danjere sa, kote yo travèse plizyè peyi yo pa konnen, epi se desepsyon k ap tann yo apre yo fin depanse tout ekonomi yo epi riske lavi yo. Raketè k ap fè trafik moun ilegal yo abize de migran yo menm jan vòlè yo fè sa. Twòp moun deja sibi zak agresyon ak vyolans seksyèl epi pèdi lavi yo. Nou pa ta renmen okenn nan bagay sa yo rive ou. Genyen lòt pi bon opsyon ki disponib pou ou ak fanmi ou. Pou rive mwa dout la, anviwon 70 000 Ayisyen gentan apwouve pou rantre Ozetazini atravè pwogram CHNV a. Pwogram CHNV Parole la sekirite. Li fèt nan lòd, epi li gratis. Li pèmèt ou rete epi travay nan peyi Etazini legalman jiska 2 zan. Sèl sa ou bezwen se yon paspò ayisyen ki valab ak yon moun ki ap viv nan peyi Etazini ki genyen tout sòt estati legal ki kapab sponsorize ou. Sponsò sila ka yon zanmi, yon vwazen, yon manm fanmi ou, oswa menm yon òganizasyon. Pou plis enfòmasyon, vizite sit entènèt ki parèt sou ekran an. Tanpri, pran swen tèt ou ak moun ou renmen yo. Pandan semèn nan, moun pa t remake okenn sitwayen ki prezante nan ayewopò a kòm vwayajè ki prale oubyen k ap tann vòl pou antre Nikaragwa. E gouvènman an poko di si vòl sa yo sispann definitivman oubyen kilè y ap reprann. Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la pa kanpe nan wout. Isit Ozetazini, Ayisyen-Ameriken Joseph Vincent deside plede koupab pou enplikasyon l nan asasina prezidan. De lòt prensipal akize nan lanmò prezidan ayisyen an, John Joel Joseph ak German Alejandro Rivera Garcia, alyas Kolonèl Mike, ansyen ofisye nan lame kolonbyèn, plede koupab nan yon tribinal federal nan Miami. 25 oktòb pase a, ansyen kolonèl kolonbyen an avwe li te patisipe nan asasina lidè ayisyen an. Lajistis Ozetazini kondane German Alejandro Rivera Garcia pou l pase tout rès vi l nan prizon. Pandanstan, ann Ayiti, lajistis kontinye odisyone Joseph Felix Badio, yo konsidere kòm youn nan sispèk kle asasina prezidan ayisyen an, Jovenel Moïse. Aletranje, Izrayèl rejte demann pou yon sese-l-fe, fè konnen ofansiv li kont militan Hamas yo nan Gaza pap kanpe. Pandanstan, manifestasyon an favè Izrayèl dewoule nan Washington DC isit Ozetazini ak manifestasyon an favè Palestinyen yo dewoule nan plizyè lòt kote isit Ozetazini ak nan lemond. Zanmi entènot, se la n mete yon bout nan nouvèl la. Mwen se Arthur Jean Pierre k ap di w si w renmen pwogram sa, abòne a chèn YouTube nou an, like nou sou Facebook, Twitter, Instagram ak TikTok, konsa ou pap janm rate youn nan bilten nouvèl nou yo ke nou twò kontan al chèche toupatou pote pou ou. Ovwa. This is Arthur Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Bonswa, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa, telespektatè Mediaport yo. Non pa m se Guerline Fenlon e m an dirèk Washington DC.